Yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun. Nou konnen deja depi nou tande vwa sa a, se Koze Migran RD ki antre lakay ou. Jodi a la nou vin avèk yon videyo de kè kontan, de jwa pou ou sou chanèl sa a. Kote nou gen yon òganizasyon, jan nou wè l nan tit videyo a la mezanmi, ki ranmase 114 540 dola ameriken nan 2 semèn sèlman. Tout èd sa yo se pou dosye kanal la mezanmi. Sa se a felisite avèk tout dyaspora yo ki fè bèl jès sa a. Sa vrèman fè m plezi e m panse ki ap fè tout ayisyen plezi. Dyaspora yo ankouraje travay la. Sa fè m plezi anpil mezanmi. An anvan nou ale pi lwen, n ap di ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounye a, abòne ansanm avèk chanèl la. Lè w fin abòne, peze ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn yon notifikasyon pou chak videyo nou lage. Konsa sa ap ankouraje nou pou nou toujou fè fason pou nou pote yon videyo pou nou. Nou pap pale twòp, an nou rantre dwat dwat nan enfòmasyon ke nou sot di w la a pou w al tande detay sou kòb sa a. Nenpòt moun ki resevwa kòb nan non pèp ayisyen, se nesesè pou nou gen transparans sa, pou nou pataje avèk pèp la konbyen kòb ki nou resevwa epi ki kote kòb sa ale. Mwen menm, m te resevwa kòb pou 2 semèn. Apre 2 semèn, m kanpe sa paske m di sensèman, lè ou gen kòb ou bezwen vrèman sansib avèk li, epi nou te resevwa nan 2 semèn, pandan nou t ap resevwa don nan non dyaspora, nou te resevwa an total 114 540 dola. 114 540 dola ameriken. Pandan 2 semèn, nou te resevwa sa, epi se yon bagay ki vrèman bèl, paske se dyaspora ki vin kanpe. M te di yo, m ap ale nan kanal la, si ou vle, m gen yon òganizasyon, se pa nan pòch mwen, m gen yon òganizasyon ou kapab al bay sipò sa nan men òganizasyon an, epi m ka pwomèt nou ke kòb sa ap ale dirèkteman nan kanal la. Epi nan 2 semèn, dyaspora yo kanpe yo fè sa. Men apre 2 semèn, m te kanpe la paske m te wè lè m gen tout kòb sa, se nesesè pou m asire ke m depanse li byen, m gen rapò, epi m pa gen lòt kòb ki antre san m pa gen konfyans ke kòb la ale kote li ta dwe ale. So, pandan 2 semèn, se 114 540 dola ameriken nou resevwa. Apati de jodi a, apati de jodi a, nou deja depanse 50 458 dola ameriken. M ap di sa ankò, apati de jodi a, nou deja depanse 50 458 dola ameriken. Epi m gen yon rapò pou nou. M ap kite sa nan men laprès, nou kapab byen gade sa, men se pa sèlman sa. Si w ale sou website P4H Global, w ap kapab wè rapò sa, epi nan rapò sa, i gen yon lyen pou resi. Chak fwa nou depanse yon bagay, w ap wè gen yon lyen ki di, men resi ki montre ki kote kòb la ale. W ap wè avèk kòb sa, i pa ale nan pòch okenn moun. Sèl eksepsyon avèk sa, se semèn pase. Semèn pase, nou te bay 18 600 dola pou moun k ap travay nan kanal la. Yon lòt fwa, nou bay 18 600 dola ameriken pou nou te gen 186 moun ki te vini nan yon rankont, anpil moun ki t ap travay nan kanal la, epi nou bay chak moun yon 100 dola ameriken, sa vle di nou te bay 18 600 dola ameriken pou moun ki t ap travay nan kanal la. Epi kòb sa, wi, i te ale nan pòch moun, men se pòch moun ki t ap travay nan kanal la. Nou fè sa yon fwa, kòm yon jès senbolik, paske vrèman, sensèman, yo merite plis pase sa. Yon sèl ti 100 dola, i p ap fè anyen, vrèman, pa rapò a efò yo, sakrifis yo, jan y ap travay, y ap goumen pou chanjman nan peyi a. Sa, se sèlman yon jès senbolik. Epi se sèl kòb sa ki te antre nan pòch yon moun, men menm avèk sa, w ap wè nan lyen an, tout moun ki te resevwa, nou mande pou yo siyen. Men an gwo, premye semèn nan, yonn nan pi gwo bagay nou te achte, se te materyèl konstriksyon. Nou te achte 1000 sak siman, 6 tòn fè. Sa te koute yon 15 000 dola ameriken. W ap gade tout rapò sa yo. Dezyèm semèn, pi gwo depans nou te fè, se lè nou te bay lajan likid pou travayè yo, nou te bay 18 600 dola. Epi twazyèm semèn, pi gwo depans nou te fè, se manje pou travayè yo. pou pati sa, se te 1740 dola ameriken. Epi m ap di w, pou 2 semèn, nou te bay travayè yo manje. Se te yon bagay ki, m swete ke lòt gwoup kapab vini epi bay manje, men pou nou menm, kontribisyon nou, se te 2 semèn nou te bay manje.